Bonswa tout moun, semèn pase a nou te pote yon videyo pou ou, nou te pale w de kòman pou mete link lòt paj ou genyen, swa Facebook oubyen Instagram oubyen lòt rezo sosyo yo sou chanèl YouTube ou a. Jodi a nou pral ba ou lenvès. N ap montre w kòman pou mete link chanèl YouTube ou a sou paj Facebook ou ak sou kont Instagram ou. Rete swiv videyo a jiska lafen pou w ka byen fè bagay yo. N ap pati pou paj Facebook la anvan. Lè w rive sou Facebook la, w ap klike anlè adwat la, kote ki gen 3 ti ba sa yo. Epi la, w ap tou wè paj ou a parèt anba non w lan la. W ap klike sou li, epi ou prale la, kote w wè ki ekri accueil, publication, etc. W ap rale l ale, w ap rale l ale adwat konsa, epi tou w ap wè kote ki ekri à propos. W ap klike sou li, epi la, ou prale anba nèt la kote ki ekri, eskize m, modifier les informations de la page. Epi la w ap wè kote ki ekri sit web la, w ap klike nan espas la. Epi w ap annik ale, w ap kopye link chanèl ou a, epi tou w ap vin la, w ap kole l. E apre, w ap annik klike sou anrejistre. Donk, pou Instagram nan, w ap annik ale sou Instagram, w ap klike anba adwat la, kote ki gen ti foto la, epi w ap klike anlè adwat la, kote ki gen 3 ti bar yo, ou prale sou paramèt, epi w ap klike sou kont, epi ou pral anba nèt la, w ap wè yon kote ki ekri passer à un compte professionnel, epi w ap ranpli tout espas yo. Nòmalman, mwen pa m nan deja pwofesyonèl, se sa k fè li pa ekri sa. Epi tou, w ap ranpli tout espas yo nòmalman, kote y ap ba w pou mete non w, non w ap itilize sou Instagram nan, tout bagay, w ap wè kote ki ekri sit web la, epi tou w ap annik ale klike link e w ap kopye link ou an, epi tou w ap vin kole l ladan. Donk, si w te gentan gen yon kont pwofesyonèl deja, men w potko mete link lan, ou prale sou pwofil ou a, w ap klike kote ki ekri modifier le profil, epi la, w ap wè kote ki ekri website la, w ap klike ladan, epi ou pral kopye link ou an, epi tou w ap vin kole l la, e apre w ap klike sou ti flèch anlè adwat la, sou ti V a, epi tout bagay ok. Nou rive nan fen videyo a, nou di w mèsi paske w te rive jiske la. Si w te renmen videyo a, ba nou yon pous ble, yon like, pataje l ak fanmi w, zanmi w ki gen chanèl YouTube ke w ta renmen ki avanse ansanm avè l tou. Epi, abòne ak chanèl la si se premye fwa w vin sou li. Rete abòne avèk nou si w te fè sa deja pou w ka toujou jwenn tip de videyo sa yo pou ede w avanse ak chanèl YouTube ou a. N ap kwaze pou yon lòt videyo.